Majistra Belizaire, jodi a se 20 desanm, nouvo batiman meri katye Mò an inogire, kòman w santi w? M santi m fyè anpil de batiman sa m reyisi nan komin katye mwen. Anpil batay, anpil goumen, paske m pa t gen lokal pou m fè batisman an. Men, m vin fè echanj avèk DGI. M ba DGI konplèks la, m pran kote la m kraze pou m fè batiman an. Konbyen tan travay yo te dire? Bon, yo te di y ap fè l nan 6 mwa, li dire nan 2 zan. Men menm pou m lonje tou, se nan sal polivalan an m mete meri a pou nou ka avanse. Ki nouvo sèvis ki genyen nan lokal sa a? Bon, gen tout sèvis. Nou gen eta sivil ladan, nou gen ONI ladan, avèk tout sèvis meri a. An gwo, se yon konplèks. Yon konplèks, wi. Kisa anplis nouvo batiman sa a pral pote pou kominote a, pou popilasyon an? Bon, li pral pote anpil fwi paske nan diskou a, misye l ap travay pou l elaji kapasite komin nan. Ou konprann? Li pote anpil fwi pou komin nan. Raple oditè yo, telespektatè yo ki diferan moun, enstitisyon ki te ede nou rekonstwi batiman sa. Bon, n ap felisite Bank Mondyal. Se Bank Mondyal ki fè nou benefisye. San bliye tou gen kòdonatè MDU, mesye Jacques Antoine Joseph, ki te konbat ansanm avè m pou m te reyisi batiman an tou. Tout deplasman, tout demach n ap fè pou fè echanj lokal, se mesye Jacques Antoine Joseph. Ki tou fè m di mèsi tou, ki te akonpaye m fè tout demach yo. Ou pa gen yon ide sou montan an? Konbyen kòb li koute? Bon, m konnen montan an m pa sonje, m bliye, kote sa gen 2 zan. M pa sonje montan an. Donk nou konnen gon fenomèn, sitou pral gen eleksyon, jeneralman moun yo konn afè rezilta eleksyon, konn kraze brize byen piblik yo, pa gon mesaj pou popilasyon katye Mò yo nan sans sa a? Bon, ou konnen pratikman, mwen menm m pa fò nan politik, men m ta di popilasyon jan peyi ap kraze a, Ann met tèt ansanm pou n ta fè eleksyon nan peyi a. San eleksyon, se nou k ap sibi toujou. Se pi ba k ap peye sa. Wi. Men konsènan batiman meri a, ki mesaj ou gen pou popilasyon an? Non, popilasyon Mori Nwa, Mori Nò, m ta swete nenpòt sa gen nan komin nan, batiman an pa ladan, fè sa n gen pou fè men batiman an pase akote yo. Paske fè batiman an rete la pou ta fè nou 20 tan oubyen 30 tan ankò. Èske gen lòt pwojè enfrastrikti konsa nan komin nan, swa nan lòt nou konte fè avèk lòt patnè? Non, ou konnen, non. Nou gen demach n ap fè, men nou poko an kou. Te gen yon pwojè stad, sa kanpe avèk gwoup Fatima? Bon, pwojè pa kanpe non. Pwojè a la, y ap mete men ladan la, tou dènyèman la. Ok. Ok. Yon mo pou n tèmine, majistra? Yon mo pou n tèmine entèvyou a? Bon, pou m di staff jounalis yo mèsi anpil pou sipò nou, kouraj an nou. Bay depi maten nan konparasyon avèk meri katye Moren. M di mesye bòn chans, bon travay. Ok. Mèsi bokou, majistra.